Sèlman n ap klè sou chwa a. Zanmi m, zanmi yo ba w yon bagay zanmi. Ouvè l, ouvè l. M pa gade. Ok. Ou poko fini? M ouvè l. Kisa w wè? Mana, e ou menm li chwazi. Men èske ou pa ekri non w de fwa? Zanmi m yo la, zanmi. Ouvè lòt yo. Zanmi, tray la pa. Ouvè lòt yo. M pa di l ap fè de fwa non. Ouvè lòt yo, ouvè lòt yo. Ouvè lòt yo. Ouvè lòt yo. Ou wè sa? Stacy. Ou wè li? Ok. Etwal T. Ou wè sa? J. Stacy, se ou menm ki fè chwa w, pa vre? Cheri, met men nan men w, ou gentan madanm mwen. Se yon tiraj ki fèt, se ou ki fè chwa. Yon sèl bagay m ap di w. Piga w al kwè ke w ap ka viv ansanm avèk m. Zanmi, zanmi, ou kòmanse? Yo menm ba w prensip la, wè cheri, tout sa ye. Depi w wè lè w ap vin la, w pa kontan grate a. M pa konn. Se sa m di w? M pa. M pa konn kisa pou m fè ankò. Mwen renmen ti nèg la, m ap pede pòs ansanm avè l. Tout sa m fè pou m konvenk li, li pa dakò. Monchè, sa m ka fè? M gade. Li pa vle l fason sa, m pral jere l yon lòt fason. M konn kote m pral pran l. M ap kwaze avè l kanmenm. E m pa ka pa genyen l. M renmen ti gason sa twòp. Paske m panse avè l. Wouch, m pa konn kisa pou m fè pou ti gason sa. Oh, fò m jwenn avè l kanmenm. M ap jwenn avè l. Se yon fanm ke m renmen, se yon fanm ke m renmen, m ap resi, m ap kite w, m ap kite w al avè l. Men se pa kapab m kapab menm. Wè, m ap tou met w ale. Wè, depi w di avè l, silvouplè, bat mwen pa. Depi w sou pa de moun, kòm ou fè chwa de moun, kanmenm. Kisa m di sa? Non, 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 m ta kite w viv. Ah, pou jan mwen, Stacy, pou jan mwen, mwen panse yon lòt nèg t ap ka gen, non. Lè fini, tale, tale, avan n ale. Stacy, wè, m ap vini kay. Ou wè mwen menm? M se yon nèg ki chaje prensip lakay. Ou wè lè w fanm avè m? Ou gen anpil prensip pou respekte. Premyèman, ou p ap ka sòti. M pa fè kisa? Ou p ap ka sòti. Ou konn pou granmoun. Amen. M p ap ka sòti. E, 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 la, wè, kounya e madanm mwen. E, pa, ou ki E, ban m di w bagay. E madanm mwen, m gen dwa sou ou. Non, ou pa t konsa, non. Ou pa t konsa. Ban m di w, madanm mwen, m gen dwa sou ou. Ou p ap ka pati. Ou p ap ka gen zanmi. Ou p ap ka ekri nan telefòn. Mele, mele. Sèlman kouche lakay ou tout lajounen, wè ti rad kout, menm lakay ou m pa dakò mete. Se mwen pou vini pou m di Stacy, jodi a m chwazi w vin mete yon rad kout pou mete. Wè jip sa ki sou a, menm pou jip sa twò kout. Epi rad w pral mete pral ba w sou do. Ah! Kote w jwenn avèk sa la? Ban m di w, wè. E ou menm, se ou menm ki chwazi l. Mwen te fè chwa, se ou menm ki fè chwa w. Mwen menm, sa e prensip pa m yo, fò yo respekte. Si se pa sa, ou p ap viv. Sa m di a m fini. M ap prè pou m fè tout bagay pou ou. Ou mèt rele m pou m menm al nan dlo. Men ou p ap pral ale menm. Bondye fè ou fin lekòl, ou pa nan fac. Ou di ret lakay ou, manje bwè dòmi. Epi tou, lè vini e mwen pou ba w, se lè m vin lakay ou pou m. Si w wè m ta lakay mwen, m ta wè w la, ou men la, ou men la. Malo, èske ou tande tout sa m di? E bon pou ou? Bon, bon, ou di m kon ou soud? Men sa m ba ou, eseye youn pa ta respekte pou wè, pou mwen, mwen, èske ou soud, tande? Ann ale. M di w, se madanm mwen, depi ou. Cheri, pa fè m sa, pa fè m sa. Kite m kenbe w jan m vle. Se gason m ye. Ann ale. Taïcha. Taïcha! Ou menm ankò. Kòman sa? Sa vle di ou pa nan mouda ou nan mouda m tou? M pa konprann nou ditou ditou. Jan m alèz mwen la m santi m nan po m m ap panse avèk mari m epi w vin detwi bouch. M pa konn non non bebe. Kijan w renmen m nan? Ou pa konn non fò m di l pa renmen w? Sa w vle m fè? Fè sa w vle? Gen machin nan lari an wi. Vye Obama avè l wi. M pa ni ou menm, m pa ni avè w ni a Obama non. M pa renmen ni youn nan non. Wouch. E kou ou pa konn sa w fè m la wi. Silvouplè Taïcha. Eh pitit, pitit, pitit. Ann pase tande. Kèt mesye. Mesye genlè pa konn avè m vre non. Kote èske pou m ale? Shit, man. Pa ka gon moun k ap pran swen w pou ap soufri konsa. Dat sa moun ap vin nan manje, man. Prèske pa kapab ankò, man. Ah! Mesye, lè m reyalize, m pa wè poukisa m te marye. Lè m potko marye, madanm mwen te konn fè tout bagay pou mwen. Pase pou mwen, mete manje nan bouch mwen, met dlo nan douch pou mwen. Kounya, m pa ka konprann. Nèk fin marye, fanm lan se sòti lè l vle, pa pran swen m ankò. Bon, bagay sa a, m pa ka konprann li non. Fò m chache rezoud. Fò m chache konnen ki pwoblèm. Fò m konnen pwoblèm lan. Baby! Mwah! Chita bebe. Gade kò w. Wè je wè fèmen. Se sa w fè la, sa w fè la. Wi, sa se pou ou. Mèsi cheri. Kounya li pou mwen m ka pale avè w. E ban m di w. Ou pa bezwen avanse pi. Depi, ok. Kilè m te di w pou te manje avè m? M fè tout tan sa a chita la, yon vakabon vin anmègde m. M grangou gaz gentan pare men lè sa w pot sa a ban mwen. Epi bagay la lejè tankou pay. Oh cheri, pa di sa. Kòm m te prepare, m pa te ka annik pran yon bagay mwen t mete l bouyi, antanke yon bagay m ap pot bay mari m pou mwen t mete bagay la bouyi. Oh, enben m ta pral bay li enben. Yo di w e kodenn mwen ye. E kodenn ki konn vale pou gon san l pa bwè. Oh. Kot bwè a? Men cheri, w ap manje, lè w rive lakay w ap bwè, sa pa yon pwoblèm. Oh waw. Ou pot kòb bwè a kanmenm? Ou pa bezwen pè cheri, depi m ba w manje m ap ba w bwè. Cheri, ou konn sa k pase? M ap oblije twonpe w. Si, kòm ou konnen m poko reponn ou, m poko menm reponn. Paske m se di si m avè w, chak jou n ap nan zen. Paske ou pa janm respekte okenn prensip. Bagay sa a, fò m chache rezoud li. Paske m pa ka konnen kòman m ap pa santi m alèz la. Salut, mesye Emmanuel. Salut, kòman w ye? Wi, w ap pale pou kont ou. Non, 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 pa fatige w. Pa fatige w, m p ap pale. Ah, ok. Ou ka gen pwoblèm tou. Non, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Antouka, m te byen bezwen w tou. M te gen pou m di w yon bagay, men an rapò de madanm ou, men m pa ta renmen w mete m nan zen. Nan zen pou kisa? Paske m wè w se yon moun apa, ou pa nan afè moun. Kòmsi jan madanm ou ap bouje avè w, men m p ap pale. M pa ta renmen nan zen bagay sa yo, ou pa konprann? Depi se tripotay w ap vin ban m sou madanm mwen la, m pa bezwen tande. Kòman? Paske nou menm Ayisyen, nou gen yon pwoblèm. Depi nou wè de moun marye, nou toujou la pou n mete deziyon. Mèsi pou konsèy la, ale, pa bezwen. Ok, pi devan, a wè deziyon yo rele sa? Eben. Ale. E, vin pale w, vin pale w, vin pale w. Men pale avè m, pale avè m. Ou te fin di m ale. Non, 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 pale avè m. Kisa madanm mwen? Ban m di w byen, mesye Emmanuel. M ap kite w, m pral renmen avèk yon ti machann manje a tout. Ou pa ka pot manje a, ou pa pot ji a. Cheri a pa pou ou bèl grenn fanm nan men w konsa w ap kite l poutèt yon ti ji, ò m ka ba w plis ke ji an. E vre, epi ou yon bèl ti gason konsa tou, epi ou pot yon manje san ji, ou pran pou yon kodenn. E pa sa cheri, ou ka. Pa fout kenbe fèm nan men. Poukisa tout bagay sa yo cheri? E ou m santi m ta frape atè. Antouka, si m manje l, m ap vomi. Men cheri manje l, ou mèt manje. Lè fini tou, jodi a pou pran nimewo telefòn mwen. E apèl mwen m ap plede voye ba ou, m pa ka rele w. Sa k fè sa? Voye 4 pou pran. M pa gen pwoblèm pou m fè tout bagay pou ou, men paske w di m jodi a ke w pap ka reponn mwen renmen an, m pa konprann cheri. Sa k fè sa? Ou mande m manje, ou mande m telefòn, bon m pa wè kisa pou m fè ankò. Pou lòt semèn nan la, se djèt m pral mande w. Ou wè? Manje a, nou pa ka renmen. Manje sa pa ka plen vant mwen. Nou pa ka renmen manje. Men si m te konnen m t annik pran chodyè a, m te mete l nan yon gwo kabare, m te pote l pou ou. Kounye a w konnen. Fòk sa te fèt pou w te konnen. Kounye a w konnen lè w. Ou ka padone m, m pa t konnen, si m te konnen m t ap fè l. Avan ke m kòmanse, m pa ta renmen w mete m nan zen bagay sa. M pa konn abitye fè bagay di moun, pale moun kòmsi nan relasyon pou bagay sa yo, men mesye Emmanuel avan, paske gen kèk kòmsi enfòmasyon w pran de yon moun, lè m pral di w kisa madanm ou ap fè, men kisa l di de ou, ou pral trè vrèman etone. Non, non. Ou mèt pale. Fò w ta jere m pou m chèche plis enfòmasyon, paske. Kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè? Prese menm. Nou pa gen pwoblèm sa. Nou pa gen pwoblèm sa w mèt pale. Ebyen, fò w ta di m èske w tou gen m sou. Paske, ey, bagay sa m pa fè l. Nou plis sèvi ak Se paske se ou menm ou. Ou mèt fin pale epi tout bagay ap. Paske w se yon moun apa, ou konn madanm ou. Sèl madanm ou gen? M pa gen lòt moun depi m fin marye a madanm mwen. M pa nan lòt moun. Toujou ba l bon sèvis. Bon sèvis. Okipe madanm mwen byen, ba l lajan, ba l kay, tout bagay. Bon sèvis ou toujou ba l. Bon sèvis. Lè m pale w, lè m pale w de bon sèvis, se pa nan okipasyon, lajan, nan finans, bagay sa yo non. M pale w de. Nan tout sans, m bay madanm mwen bon sèvis. Nan bon sèvis. Oh, ou fè m etone. Nan pou sa m wè madanm ou kòmsi ap fè, kote m wè madanm ou, mwen menm, m ap imajine nan tèt mwen, èske se madanm mesye Emmanuel mwen? Nan kisa w wè? M pa ka kwè. Kote m kòmsi yon ti otèl pi wo a la, m te wè l t ap soti la. Kisa? Pa mete m nan zen, m te. Lè w pale de otèl, depi yon moun ap sot nan otèl, sitou pou sistèm ayisyen, yo toujou pran l, se nan. Bon, Madanm, nan kisa madanm mwen ap travay? Wè w kote m di w otèl, e pa menm otèl menm. Nan kisa w pale? Motèl, motèl kote pou de moun al enjoy yo. Pa menm otèl non, motèl. Bon, m te twonpe m. Pa mete m nan zen non. Ebyen, fin pale, fin pale. Vant mwen pa plen non, mwen t ale. Mwen t ale cheri, pwochèn fwa pa fè menm erè a, vin a manje pou vant mwen plen epi vin a ji, n ap renmen. Pa pou ki rezon cheri, pou m pote yon bagay pou ou, pou manje bagay la cheri, pou di m ok m pa gen pwoblèm, vant ou ka pa plen paske e kòm gason se kòmsi yon bebe li ye, depi ou ba l manje vant li pa plen e tou nòmal, menm lè w ta pale ansanm avè l li ka pa reponn. Men cheri m pa pou ki rezon, w ap fè m soufri lontan, ou ka reponn mwen kounya cheri. Kounya m pral konnen lè m ap vin la, kounya w ap ban m kòb, m ap pote plis manje pou ou cheri. M pa pou ki rezon, pou m pote yon bagay pou ou, just annik manje l kòmsi menm mèsi ou pa di kòmsi bagay wouch. Ou serye? Bon, gade, ban m sa w ap di, sa w ap di a klè. Paske m pa ka konprann pou di w bare madanm mwen ak yon lòt nèg. Ok, si w bezwen konn plis detay, pote lajan ban mwen, epi mwen menm m ap menm fè w kenbe l menm. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Dakò. Sa demwazèl la di a, genlè se vre wi. Paske, m pa ka konprann madanm. Li neglije m nan kay la, gen de seri de bagay li te konn fè, li pa konn fè, li pa fè. Antouka, m ap swiv. Ok. Baby. Èske w konnen depi aprè ou fin rantre nan vi m nan, m santi yon chanjman k fèt? Yon chanjman total. Kote mwen m toujou gen kè kontan. M toujou ap panse avè w e lè m panse avè w sa rann mwen tèlman byen anfen. Konnen m gen chans anpil bebe. Anpil. Ou konnen w enpòtan pou mwen anpil bebe. Ou konnen ou enpòtan plis ke sa w te ka panse pou mwen. Sensèman, mwen menm fason mwen ye, se yon bagay m gen yon fason ke m gen yon fason ke m pote w la nan kè mwen. Ou gen yon wòl ke ou jwe la. Se yon bagay m te ka di e yon mwa avan m te twouve ki enposib. Men kounye a non. Sensèman baby ou sou kè m, ou se vi m. Ou se tout sa m te bezwen e ou se tout sa m pa vle pèdi nan moman sa. M pwomèt ou m ap toujou la. Tanke w bezwen m, tanke m renmen w, m ap toujou la pou sa. Wi, m panse w ap desu. M jis vle w fè m konfyans. Wi, wi. Yo, Odli. Yeah, man. Gade wè jan Skinny kanpe, Skinny kanpe sou trayi baz, man. Bal voye kot fanm nan. Serye? Yeah, man. Di fanm nan m sou rezidans, m manke yon semèn pou m pati. E fanm nan konnen m renmen l, depi m rive deyò a, e li m ap antre. Bon, èske fanm nan ap kwè nan sa? Kanmenm n ap eseye. Paske fò di fanm nan Skinny yon ti vòlè li ye. Mato l ap mache bay moun, li pa nan griyen dan misye. Dayè ou konnen mwen k renmen fanm nan. Èske w kwè nan sa, nan sa w ap di a? Fanm nan ap kwè menm? Kanmenm, n ap eseye. Ou konn tout fanm renmen dyaspora. M ap fè sa pou ou antanke ou se bon patnè m, ou grenn mwen, m ap fè sa pou ou. Fò w ta tou al fè sa. Kanmenm, m ap tou al fè sa. Ya, jere tout bagay. Ok frè m. Respè. Kòman w ye? Ah, ou konnen m la, m poze m bare tann ou. Ou konnen m te bezwen w trè enpòtan la. Pale zanmi m wi, depi w di m bezwen se pa bagay w ap di nan men. M aprann ke ou pa madam konsa avè w, ok? Wi, mwen pa madam konsa avè w. E kote rezidans ou pa m kanpe la? Li gen pou l pati. Depi l rive lòt bò a, premye moun l ap rankontre, se ou menm li ye. Oh! M pa konprann ou. E m ta swete si w poko renmen avè l, m ta swete w fè sa rapid. M te di w m gen foli dyaspora.